God. M manke pèdi je m. Maggi, la pa gen silikòn non, no, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Byen kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, fan yo adikte m. Rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original, ou pa ka gen vibe pase mwen. Original. Bonjour, bonswa. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a ki sa li? Avan m kòmanse egzakteman, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen, mwen di nou mèsi anpil. Pa bliye si w poko abòne, si gen yon moun k ap gade m la ki poko abòne ak chanèl la, abòne, pataje epi kite yon kòmantè pou mwen. Videyo jodi a se yon videyo kote ke mwen manke pèdi bò figi m. Men sa gen yon semèn depi sa pase. Nou ka gade la. Kote ke m t ap bouyi yon dlo nan yon baby doll. Epi m al dekouvri l epi chalè a anvayi figi m nèt. Dlo voye nan figi m, dlo a te tou cho. Se Bondye fè m pa pèdi vizaj mwen paske nou konnen dlo cho, sitou nan vizaj ankò, paske nou konnen figi moun avèk po moun se de bagay nètman diferan. Figi moun pi fen, paske ou konnen, ou ka leve maten la ou poko benyen, men ou gentan lave vizaj ou, tout sa. Mwen manke pèdi vizaj mwen. Sa k fè m pot ti videyo sa pou nou, pou nou pran de prekosyon avèk baby doll, paske se yon bon bagay li ye, men an menm tan li vrèman frajil. So, se videyo a sa, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, pataje l avèk kèk zanmi pou ka vin fè fanmi Maggi a, paske chanèl la prèske rive avèk 3K. Mwen swete ke nou envite kèk zanmi nou, kèk fanmi nou pou vin fè pati fanmi Maggi a. So, se videyo a sa, se videyo a sa, mes amours, nou wè Maggi ap jere sexy. No gwo, no gwo fan. M pa manje anpil timoun, m pa manje anpil. Sa k fè vant mwen te gwo a. Mwen te manje anpil paske m te gen timoun nan tete. Nou konnen lè gen timoun nan tete, m manje anpil e sa k fè vant la te gwo a. So, se videyo a sa. Ciao pou yon lòt videyo.